Alo tout moun, mwen espere nou anfòm, byenvini nan nouvo videyo sa. Videyo jodi an se pral chit chat desanm nan, answit l ap gen bilan 2022 e m ap pataje ansanm avèk nou goal mwen pou 2023. Videyo an ka long, donk chèche yon bagay pou manje, pou bwè pandan n ap fè l lan. Mwen m gen Malta. Y'all know that I love Malta. Si w poko abone avèk chanèl la, m ap ba w kèlke segonn pou fè sa. Si w poko like videyo an tou, se moman pou fè sa, m ap ba w kèlke segonn ankò. M si ke w poko kite kòmantè w lan, donk met yon ti kè nan kòmantè yo avan menm ke nou kòmanse pou w montre m ke ou la. Kounye a nou ka kòmanse ansanm avèk videyo a. Premye pati videyo a li ap konsakre ansanm avèk chit chat lan. Jan nou konnen l, chak mwa mwen toujou ban nou yon rezime de kòman mwa a te ye. Mwen divize yo an plizyè kategori, mwen di nou ok pou lekòl men kisa k te genyen, pou travay men kisa k genyen, pou legliz men kisa k genyen, pou sosyete a men kisa k genyen, pou influencer life men kisa k genyen. Donk n ap pati avèk chit chat mwa desanm nan. Si w poko gade chit chat mwa novanm, mwa oktòb, mwen konseye w al gade l paske gen de se de bagay ke mwen di nan chit chat ki te pase yo ke w ap bezwen konnen yo nan chit chat sa a pou konprann kèk bagay, ok. N ap pase avèk premye kategori nou ki se lekòl. Guys, nou sonje ke m te di nou ke m te gen yon pwofesè de merde? Ebyen timoun, update. Pwofesè de merde lan te vini fè kou, li fè yon seyans nan chak 2 kou sa yo ke l te gen pou l bay lan. Donk li fè 2 seyans, apre sa l disparèt ankò, l fè konnen ke l gen fyèv. Donk li rete plizyè seyans pou l wè ansanm avèk nou. Lè l vini an, li te gentan di nou ok, men kòman n ap fè, n ap fè 3 seyans nan chak kou yo pou nou fini, pou nou konpoze, eksetera. Tout moun te dakò ansanm avèk sa. Enben li bay yon sèl seyans, apre sa l vire do l ale. Li te menm planifye pou l fè kou 24 desanm, 25 desanm, 26 desanm n ap konpoze, 27 desanm n ap konpoze. Donk tout 4 jou sa yo, li pa vini, li di l te gen fyèv. Si l bay manti sou maladi sa e biznis pa l. Men sinon, pwofesè de mèd lan pa fin fè kou. Sa se yon update, ok? Answit, m te di nou lekòl lan gen yon nouvo rektè, timoun. Padon Bondye pou sa m pral di a. But rektè ki genyen an se yon ti granmoun ki pa menm ka mache menm. Ti granmoun nan pa menm ka mache. Ti granmoun nan gen gwo non, se vre. Li gen gwo non. Men l pa menm ka mache menm vwa. M konnen pou w dirije kèlke bagay w ap bezwen sante w nòmalman, men yon moun ki pa menm ka mache, èske l ap kab fè travay la byen? Bon, m pa doute de konesans li paske l te minis edikasyon, m kwè l te minis edikasyon, yon bagay konsa, men, I don't know. M panse petèt yon moun ki te pli jèn te kab petèt pran les rênes. Yon moun ki te pi jèn, ki gen anpil eksperyans, byen si. M jèn, m pa pale de yon timoun 20 an, 30 an, men omwen yon moun 40, 50 an, men ki gen eksperyans nan kesyon edikasyon. M panse se yon moun konsa ke yo te gen dwa pran. Men, m panse l gen eksperyans. Li gen eksperyans, m pa di le kontrè, vu ke m kwè l te minis edikasyon. Men, fizikman, mwen ti jan ap doute de sante rektè la. Donk, nou espere ke l pa fè menm jan avèk rektè ki te sou rèn nan dènyeman. M espere vrèman ke, vwala, m espere l viv, kwa, pou l dirije inivèsite a kòm il se dwa, kwa. Answit, madanm mèt inivèsite a, mèt inivèsite a ki te rektè inivèsite a ki mouri an, li te kontakte m yon lè pou m te kapab fè TikTok pou paj inivèsite a, paske yo te bezwen marketing, etsetera. Timoun, depi lè m te di papa m sa, papa m te gentan di m konsa, ah, fi a pa gen lajan, l p ap peye w. Papa m te gentan avèti m. Papa m te pale m mwen menm. Kounye a, li ekri m, li mande m pou m fè TikTok pou inivèsite a, etsetera. M di l ok, pa gen pwoblèm. Mwen pwopoze l on package, kote ke m ap kreye kont TikTok lan pou li, kote ke m ap fè 4 TikTok pa semèn pou li sou paj TikTok lekòl lan, kote ke m ap fè TikTok yo an kreyòl, an fransè, an anglè si nesesè, kote ke m ap chèche trend pou m fè videyo yo, son ki an vòg, kalite videyo ki an vòg, etsetera, pou m kapab fè videyo yo sou paj la, pou paj la grandi, pou m manage paj TikTok lan, kote ke m ap fè videyo avèk kamera pwofesyonèl pou yo kapab gen yon bon imaj, etsetera. M voye tout bagay sa yo ba li, m voye pri m ba li. E pri an, guys, I'm telling you, it was $200 monthly. Se te 200 dola pa mwa, 200 dola US pa mwa, 4 TikTok chak semèn. Se pa yon bagay ke w ap jwenn mwen fè ditou. Ou p ap jwenn mwen manage yon kont TikTok pou ou. 4 TikTok pa semèn. Sa vle di chak semèn m gen pou m fè 4 TikTok, qu'il pleut, qu'il grêle, qu'il tonne, qu'il cyclone, 4 TikTok pou m ap chèche ide yo, pou m ap ekri yo, e pou m ap ba w kontni ke w ka itilize pou w al booste sou lòt paj rezo sosyo inivèsite a. Li te vo lapèn. Dam nan li mesaj la, li pa janm reponn, li pa janm rele m jiskaprezan, li pa di m nothing. Je m'y attendais, vu ke papa m te gentan di m sa. M ka konprann ke petèt ou poko prè pou envesti lajan sa nan marketing, men omwen reponn, di m ok Stéphanie, mèsi paske w te fè si, mèsi paske w te fè sa, e m ap panse sou sa, oubyen ou konprann? Oubyen jis di m bidjè a pa t rive la, bagay, epi ok, m konprann. Men lè w rete ou li mesaj lan, ou pa reponn, ou pa di m nothing nan, sa vrèman raz. S on moun ke Facebook ad ap manje lajan l sou kat de kredi l, jis paske l pa konn kòman pou l jere sa. Ou konprann, sa vle di li t ap vrèman enpòtan pou li. Facebook ad ap manje anpil kòb li sou kat de kredi l, li vid, li te montre m, li t ap montre m report yo, anpil kòb. E sitou, yo touche an dola, men kant lan se yon kant an goud, se yon kant Capital Bank mwen kwè, ke y ap touche l a two. Donk nou konprann ke li, antouka, dam nan pa t reponn. So, pou m fini avèk kategori lekòl lan, next sesyon an se pou janvye an la, e ke se ap dènye sesyon m, e m vrèman kontan ke mwen pral fini avèk lekòl lan. M vrèman bezwen fini, fini, fini. Donk mwen rete yon sèl sesyon ke mwen ap kòmanse pou janvye a la, nou gentan nan janvye. M panse petèt lè videyo sa ka ap sòti, m ka petèt gentan reprann lekòl, m pa konnen, je ne sais pas. Men pou kounye a lekòl lan poko ouvè, men se pou janvye a la l ap ouvè. Ok? So, pou pwochen kategori nou ki se travay, n ap pati konsa. Guys, mwen still pa gon travay kote ke chak jou m ap leve pou m al travay, ce qui ne me dérange en aucun cas. Mwen voye CV ale bay plizyè moun ki enterese a fè m jwenn yon travay, men m pa janm jwenn okenn repons, okenn apèl or whatever. Travay kote m te ye a, premye janvye m kwè yo rele m, ya premye janvye l te ye, m kwè premye janvye, 31 oubyen premye janvye, yo rele m, epi yo di m ke pou m vin kote yo. Nan tèt mwen, m ap di, èske se di y ap di m pou m rekòmanse travay avè yo? Èske se yon bagay ki te gen, like, m fè yon bann panse. M di, èske se di y ap di m vin travay? Èske se yon bagay yo te mete, y ap chèche, yo pa wè l, yo rele m pou yo konnen ki kote m mete l? Like, m vrèman fè yon pil panse. An vrè, se te pou yo te ka ban m boni. Yeah, m te gentan travay 10 mwa nan ane a, donk yo ban m boni, yo ban m boni pou sou 10 mwa. E franchman, se de bagay ke mwen konnen, se de bagay ke mwen etidye, but m vrèman bliye ke sa te egziste. M bliye sa konplètman. Donk, yeah, lè m ale, se te sa, se te sa. E yo te fin peye m tou, timoun. Se yon update. Yo te fin peye m pou mwa yo te dwe m nan, epi yo ban mwen boni. An gwo, se sa. Je ne travaille plus, c'est vrai. Men mwen jis ap travay sou rezo sosyo yo sèlman kounye a. Mwen gen yon konpani ke mwen ap travay pou li depi janvye jiska no jou, m toujou travay pou yo. Donk, salè lan chak mwa se pratikman plis ke salè m te konn touche nan travay lan chak mwa. Se vre ke m pa leve ale travay, men m travay lakay mwen sou entènèt. Period. M pa kwè gen pi bon travay ke sa. Sorry. Pwochen kategori an se pral legliz. M konnen ke m te di nou deja ke mwen vle ale legliz, m vle ale, but m pako janm arive fè sa. M te vle fè sa 25 desanm, m pa t ka fè l paske depi 23 desanm m kite lakay mwen, m fè 23 pwogram, 24 pwogram, 25 m antre lakay mwen, se prepare m al nan 2. Donk, m vrèman pa t ale. 31 desanm ankò m te vle ale, m t al nan party. Donk, m antre lakay mwen jis 2 janvye. Donk, m pa t ka ale. Mwen still gen pou m ale legliz, mwen still ap panse ale legliz, but mwen poko ale. Men, m ap panse pou m ale. Answit, gen yon bagay sou TikTok nou wè k ap fè aktyalite kounye a, se kesyon pastè Amel Lafleur, yon bagay konsa. M gen pou m fè yon videyo ki dedye a sa dirèkteman pou m pale de sijè sa a menm, pou m konnen sa nou panse, eksetera. Men, de seri de konpòtman sa yo fè ke si mwen menm m pa t kòmsi gon eksperyans avèk Bondye, si m pa t kòmsi te konn al legliz deja, se de seri de bagay ki pral fè ke mwen menm pèsòn, ki t ap fè ke mwen menm m pa t ap met pye m legliz. Se wonte, sa yo se wonte pou legliz, sa yo se denigreman pou legliz. M pa menm konn kòman m ka kalifye akt sa yo, se vrèman de bagay ki pa posib pou n ap wè, sitou anndan yon legliz. E le pire c'est que tout fidèl yo tankou yon bann zonbi, tankou yon bann makak. Amèn, amèn. Yo pa ka di nou tout bagay pou nou pran l konsa, yo pa ka fè nou tout bagay pou nou pran l. Legliz pa yon kote pou nèg rantre pou di amèn. No! No! Nou an 2023 ke nou chanje bagay sa. Pa just antre di amèn sòti. Non! Fò nou kapab fè deba nan legliz yo tou. Fò nou kapab aprann moun yo ekonomi. Fò nou kapab aprann moun yo savoir vivre. Gen de seri de bagay fòk nou aprann yo anndan legliz. Fòk nou aprann sa yo, se pa nèk. Oh my God! Gon lòt bagay ankò ki t ap fè it sou TikTok ke mwen te pale de sa, se on ti dam ki ap eksplike ke vwala li wè Miss Haiti yo tout antre nan bagay vodou, tout this, tout that. Guys, anndan legliz gen twòp pwoblèm pou se biznis vodouyizan yo n ap veye. Veye biznis pa nou! Nou se kretyen evanjelize, di moun yo Jezi ap retounen, montre yo bon kote ki gen nan legliz. Gen twòp pwoblèm anndan legliz pou se biznis vodouyizan n ap jere. E anpil fwa vodouyizan yo alèz pase nou. Vodouyizan yo gen lafwa pase nou. Mwen menm pèsonèlman si m te nan yon peristil m sur ke kèk nan yo t ap rele m pou yo konnen lè m pa vini an sa m genyen. Alòske m te nan yon legliz m fè konbyen tan? M gen 1 an depi m pa al legliz la, yo youn pa janm di m apa m pa wè w legliz la, apa w pa janm vini. Si m te nan peristil, yo t ap rele m vini. Lwa a ta pito fè m malad pou l ta fè m vini. M di w m gen 1 an, konbyen tan la m pa al legliz, yo youn pa janm rele m. Alòske m te nan tout aktivite anndan legliz la. M te konn nan manm dakèy, m te konn ap fè leson, m te konn ap vin nan klèb adolesan. M te nan tout. Men yo youn pa janm di m, Sè Stéphanie, apa m pa janm wè w legliz lan? Sa k pase? Sa w gen? Yo youn pa janm vin vizite m, yo youn pa janm rele m, yo youn pa janm ekri m pou yo ta di sa k pase. Alòske mwen sanse nan yon fanmi lè m legliz la. E vre, moun legliz, m pè nou. Ti parantèz sa m ap fèmen l, ok. Donk n ap pase avèk pwochen kategori an, ki se amou. M panse se pi bèl kategori k ap gen nan chitchat lan pou jodi a. Mwen prè kounye a pou m prezante moun lakay mwen B. Jezi, waw. Mon Dieu, waw. Ayy, mon Dieu. Guys, 25 desanm ki sot pase a, nou te ale nan premye date nou. Date lan te amazing. Date lan te perfect. Te gen ti fay ladan, paske kote nou te vle ale oparavan, lè n ale, li te fèmen, te gen lòt aktivite anndan, donk yo potko ka kite n antre, mwen desann yon lòt kote, li fèmen, n al yon lòt kote ankò, nou fè yon ti tan, pa gen anpil bagay nan meni yo, nou kite l, n ale, n retounen kote n te vle, brèf, te gen yon bann ti peripesi, men ki pa t grav, paske se pa kote w ale yo ki enpòtan, se avèk moun ou ye a. So, we had a great moment, it was our first date, so everything was amazing, guys. La nou ap prepare dezyèm date nou. Nou gentan konn, like, m pa vle, m pap di nou, m pap di nou, kite m, kite m, kite m, m pap di nou. Next point ke mwen te vle pale avè nou, se ke menm si w konble, w ap toujou santi de seri de ti mank, w ap toujou santi ke w bezwen lòt moun pale avè w, lòt moun flirte ansanm avè w. Yon fason pou w ka santi ke vwala ou toujou la, Yo, w ap toujou santi l. Ou mèt konble, I'm telling you, w ap santi l. But, lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke lòt moun ap flirte avè w, lòt moun kòmsi w ap pran pawòl nan men lòt moun, kòmsi w ap wè sa pa vo lapèn. Sa pa vo lapèn. Kòmsi, ok, w ap koze avè m, ok, m gen moun sou mwen deja, moun mwen fè m bèl, moun mwen di m tout sa w ap di m yo la. Guys, wè, bon, ok, an gwo sa m vle fè nou konprann nan pwen sa, se ke li pa vo lapèn. Wè kote w ye a depi w santi w byen ret la. Pa sede a okenn tantasyon paske li pa vo lapèn. Depi w byen, depi yo trete w byen, depi w santi w byen, depi tout bagay ok, li pa vo lapèn pou w fè okenn chemen kwochi. Li pa vo lapèn pou w okipe okenn moun k ap pale avè w, k ap eseye detounen lespri w. Li pa vo lapèn. Kote w santi w byen an ret la. Poze w la. Enjoy w la. A moun ou santi w byen an ret avè l, poze w la. Ok? Se sèlman sa m te vle di nou nan pwen sa, ok? So, n ap pase avèk next kategori a ki se influencer life. Mwen te gen yon goal pou influencer life, mwen atenn li, ke malerezman m pa ka di nou kisa li ye paske gen twòp move je, mezanmi, gen twòp move je, m pa konn ki moun k ap gad videyo yo. But yes, I had a goal, mwen atenn li, mwen atenn li nan vrèman tan ke m te vle atenn li an, sa vrèman fè m plezi. Answit, mwen sòti plis yon fason pou m kreye kontni. Donk pou desanm nan la, m ale nan anpil aktivite, sa pèmèt ke mwen kreye yon bèl vlog pou nou ki ap vini trè byento. M espere m ap poste l aprè videyo sa. Mwen kreye yon trè trè bèl vlog pou nou, li ase long. Nou toujou ap mande m vlog ki long. Influencer life lan fè ke mwen sòti kwa, m sòti pou m kab kreye kontni. Yes, m enjoy li, but kreye kontni, se te sa ki te priyorite m lè m te sòti. Answit, bagay yo toujou menm jan, kolaborasyon yo pa genyen twòp, men nou pa ka plenyen non plis. Men, jiske la n ap kenbe. N ap kenbe jiske la nan influencer life la. N ap pase avèk dènye kategori nou ki se sosyete a. Nan sosyete an, se yon kategori kote ke nou pale de tout sa k ap pase, tout bagay m te vle ajoute, ok? M panse nou remake sa, anpil moun ki trè popilè nan moman an, non yo ap site nan anpil vye bagay. Mwen vrèman swete nou fè atansyon. Pa paske nou wè yon moun sou entènèt lan pou nou kouri di s on bon moun li ye. Pa paske nou wè l sou entènèt la tou pou nou kouri di s on move moun. M konnen nou. Ou pa konn moun nan. Toutotan ou pa nan vi moun nan, toutotan ou pa konn frekante moun nan, ou p ap konn kiyès li ye. E anpil fwa tou n ap frekante de seri de moun nou pa menm konn ki moun yo ye menm. Fè atansyon ansanm avèk nou. Afè pou nou wè yon moun sou entènèt la bèl nanm. Kote nou wè nanm moun nan? Kote nou wè nanm moun nan? Nou pa wè nanm moun nan. Gen de moun m wè sou entènèt la, m santi kòmsi vibe li pozitif, m gentan like. Moun sa, nanm ni bèl. M konn menm kòmante sa. Lè m ap byen reflechi, like. Kote m wè nanm moun nan vre? Bon, m pa wè nanm moun nan vre. Fè atansyon, ok? Answit, yon bagay mwen te vle di nou tou nan sosyete a, ou menm ki sou entènèt la, ki gen anpil moun k ap swiv ou, yes, ou ka jwenn gen k ap di w yo renmen w, li ka vre, men I'm telling you, majorite nan yo pa renmen w. Si w gen 100 moun k ap di w yo renmen w sou entènèt la, 99 ladan yo pa renmen w. Kou w nan yon mèrd, w ap wè kiyès ki renmen w lan reyèlman. Kou yo site non w nan yon bagay san prèv, w ap wè kiyès ki renmen w reyèlman. E yo pa bezwen prèv non pou yo montre w yo pa renmen w. Pa kite okenn moun sou entènèt la fè w konprann yo renmen w vre. Yo pa renmen w vre. Kou non site non tenten, I'm telling you, w ap wè kiyès ki renmen w reyèlman. Answit, moun sa w ap wè sou rezo sosyo yo, yo pa reyèl. Yo pa vi reyèl la vrèman. Fè atansyon pou w pa kite tèt ou enfliyanse paske w wè tèl moun posede tèl bagay sou nèt la, ou menm tou ou bezwen posede l. Donk, fè atansyon avèk sa. Lifestyle y ap montre w lan, se pa li ki reyèl lan vrèman. Fè atansyon! Antouka, n a fè sa k bon pou nou an, sa nou wè k good pou nou an, fè l, ok? N ap pase avèk dezyèm pati videyo a ki se bilan pou 2022 a. On ti rezime de chak mwa, ki sa k te genyen, ki sa k te make mwa. Janvye, janvye timoun, se te yon bèl mwa. Te ale Kenskòf, Kenmzòy. Se te fèt Kenny, zanmi m, se te fèt fiyèl mwen, menm jou an, Raphaël. Se te yon trè bèl mwa. Tan ke m te pase Kenmzòy lan, li te vrèman, vrèman enpòtan pou mwen paske m te bezwen l nan moman ke li te rive a. Mwen te vrèman, vrèman bezwen detann mwen, mwen te bezwen enjoy mwen avèk zanmi m yo. I had a great January. Pou fevriye, timoun, fevriye m pran premye poto. Ok, m pran premye poto m an fevriye, kote ke moun envite m nan date e ke yo, pa menm yo pa t met pye non, yo pa t met pye sèt, yo fè m konnen te gen pwoblèm. Donk, si w pa wè story time sa a, al gade l. Paske m fè yon story time kote m ap eksplike sa deja. Donk, premye poto m de toute ma vie, se te an fevriye, se te 14 fevriye. An fevriye, m te kòmanse ap pale avèk anpil moun sou Tinder. M te kòmanse ap rankontre anpil moun sou Tinder. Se pa nan sans rankontre al wè yo, al rankontre avè yo, men kòmsi pale avè yo, aprann konnen yo, eksetera. Donk, an fevriye, m te fè sa anpil. M te fè sa anpil, anpil, paske m pa konnen m te fè sa. An mas, mwen te still ap rankontre moun sou Tinder, rankontre nan sans pale avè yo, paske m te vrèman pè al rankontre yo vrèman, menm si gen nan yo ke m te rankontre fizikman, men tou, gen ke m te kite dèyè, paske enèji yo pa t match ansanm avèk enèji m, gen tou ki vin bon patnè m. An avril, an avril mwen delete Tinder, mwen sispann rankontre moun, mwen sispann meet moun, paske m te jwenn sa m te bezwen. So, mwen te stop, stop tout bagay. An me, pa t gen vrèman anyen de espesyal. Sinon, mwen te jis ap aprann konnen yon grenn moun. Vwala, an me, pa t gen gran choz, gran choz vrèman, men se te yon bèl mwa ke l te ye. Sa m pa bezwen di nou twòp detay. So, an jwen, mwen te patisipe nan emisyon Social Tea de Chokarella. Wè m sou paj Chokarella, se te yon trè, trè, trè bèl gòl ke l te ye, ok? Se te yon trè bèl akonplisman. Wè m sou paj Chokarella. Yo t ap difize emisyon Social Tea sou paj Facebook Chokarella, w ap gade m. Like, it was nice, ok? Answit, jiyè, mwen te raze kran mwen konplètman, jan kale tèt mwen wòz pou jiyè a. Lè sa vrèman, definitivman, se te yon nouvèl mwen menm. Se te yon nouvèl mwen menm, pa menm fizikman menm, it was mentally, se te yon vrèman nouvèl mwen menm. An jiyè, m t al nan konsè Dadju, ke m pa ta rive wè Dadju e ke m pran gaz. Men, se te premye fwa m te pre Dadju konsa, ok? Nou te nan menm otèl, nou dòmi nan menm otèl. Dadju. Ok? An out, mwen fè premye vwayaj mwen, m monte avyon pou premye fwa nan tout vi m. M pa renmen avyon. I'm sorry guys, m pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l, ok? But yes, m fè premye vwayaj mwen an out, mwen dekouvri anpil bagay an out. Out se te yon trè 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 bèl mwa. Trè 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 ekstrèmeman trè bèl mwa. Septanm, m fè zen avèk yon restoran an septanm, paske burger yo an pa t gou. E mwen te mache nan Burger Week, m kwè m fè 4 restoran, mwen kreye kontni pou nou avèk Burger Week, etc. Donk, ki pa t mal, ok, pou ane a. Donk, li te favorize le fèt ke mwen fè ti sòti yo. E chak ti sòti sa yo vrèman enteresan, yo fè mind mwen byen. Oktòb, se te fèt mwen, it was nice, m pa t fè okenn gwo fèt or whatever, men m te reyini avèk moun ke m renmen anpil yo, papa m, manman m, babe, Kenny, Alexandra, gen moun ke m renmen anpil ki pa t la malerezman. It was nice, ok, li te vrèman nice. M manje anpil, anpil, anpil gato chokola. An novanm, mwen pentire chanm mwen, mwen kreye yon lòt ti espas pou m ka filme, mwen vrèman ban nou pi bon kalite imaj ke oparavan. Donk, se te yon nice goal ke li te ye pou novanm nan. M pentire, m chanje kèk ti bagay, m fè ti chanm mwen an nice, ok. Epi, pou desanm, mwen atenn yon goal ke m te fikse. M te pale nou de sa nan Influencer Life. Mwen atenn goal lan, sa te vrèman fè m plezi ke mwen te ekri l, mwen te di ke m vle fè tèl bagay avan 10 desanm e mwen fè l. Sa te vrèman nice. Answit, mwen gen yon bèl, ekstrèmeman trè bèl fen de desanm. M ale nan fèt Ti Joe avèk Tony Mix. Mwen ale nan Asou. Mwen pase yon trè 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 bèl fen desanm. Mwen ale nan date pou premye fwa avèk B. It was so nice. Fen desanm nan, it was nice. E kòmansman ane an tou, it was so nice. So, an gwo, se sa. Se konsa 2022 m te pase, ok? M ka di ke 2022 pa t yon move ane ditou. M ka note li 7 sur 10. Te gen ti bouch long, ok, te gen ti bagay, but tout bon bagay yo pran le dessus. M pa konn si nou konprann sa m di nou an. An gwo, 2022 vrèman pa t mal. 2022 te ti jan bon. So, n ap pase avèk twazyèm pati videyo a ki se goal mwen pou 2023. I can't wait to share them with you. Mwen ap pataje kèk nan yo, se pa tout, paske genyen se bagay pèsonèl mwen ke yo ye. M ka plis pale nou de sa yo, ok? M ap pataje 15 goal ansanm avèk nou ke m genyen pou 2023. M pa vle fini lekòl la epi pou m pran 100 tan avan m remèt pwojè m pou m ka gen lisans. Pandan memwa m tou clean nan, tou fresh, pandan m pa gen pitit, m pa gen mari, m pa marye, m pa fiyanse a, I just wanna do it. M vle tou fini, tou remèt memwa, tou remèt li, tou gen lisans mwen, tou gen papye m pou m kòrèk sou pwen sa. Men pou 2023, se sa ki pi esansyèl. Se fini avèk lekòl lan, tou remèt memwa m, sinon pwojè sa ap bay fè a, epi tou gen lisans lan. Goal number 2, m vle ale 3 kote pou ane sa. Swa 2 kote lokal, 2 kote nan peyi a, epi yon lòt peyi, swa 2 lòt peyi oubyen yon kote lokal. Pou 2023, mwen vle gen 50 000 abone sou YouTube, 100 000 abone sou TikTok e 30 000 abone sou Instagram. M vle atenn li e m ap atenn li paske m merite l, m travay pou li, donk fòk li rive. Pou TikTok, m gentan gen, m panse m gen 51 000 abone sou TikTok, yon bagay konsa. Pou YouTube, m gen 31 000 konbyen. Pou Instagram, m gen 19 000. Kwazon lè dwa pou sa rive e n ap travay pou l rive tou. Katriyèm goal la, m ta renmen genyen yon motosiklèt k ap fè trafik. Guys, m ta renmen gen sa, m vrèman ta renmen gen sa. M pa konnen si m ap genyen l, si m ap travay sou li. M pa konnen, m pa konn si m ap travay sou li sensèman, but m ta renmen sa. M ta renmen sa. Answit, yon lòt goal ke mwen genyen se manje plis, bwè plis dlo. Guys, m ta renmen reyalize bwè 1 lit dlo pa jou. M pa bwè anpil dlo jan m te konn bwè dlo oparavan. Lontan m te konn vrèman bwè anpil dlo. Men moman sa m wè m yon ti jan mòde lage, mòde lage. So, answit manje, m pa fanatik manje. M pa konn kòman yon moun ka fè rete pou l di sa, but it's true. M pa fanatik manje, kòmsi m pa renmen manje anpil. M ta renmen manje plis ane sa. M ta renmen fokis sou sa plis. Manje plis, bwè plis dlo. Donk, mwen espere m ap fè l. Answit, mwen ta renmen pran yon kou pou m aprann fè zong. E m ap fè l, m ap aprann li. E lòt semèn nan la se Golden Steph Nails, period. Sa k ta parèt pwoblèm nan, se plis motivasyon. Se pa menm yon pwoblèm ekonomik menm, paske se pa yon bagay ke ou bezwen anpil kòb pou aprann vrèman. 500 dola yo, wè sa ap ba w sa vit fè. Materyèl aprantisaj ap ba w sa vit fè. Donk se pa menm sa ki pwoblèm nan menm, se plis motivasyon, se plis ki kote ou pral aprann li. Avan 2023 fini, m ap pran yon kou nails and I'ma be a nails tech. And something else I wanna learn is, mwen ta renmen aprann fè très. Mwen ta renmen aprann penyen avèk alonj. Mwen ta renmen aprann penyen, m mèt grèf, but m pa konn fè ti kouri alonj lan. Epi m ta renmen aprann fè très. M ta renmen aprann fè dread, penyen dread, penyen locks. Sa se yon goal ke mwen genyen, ke m ta renmen aprann. E pou 2023 m espere aprann li. Yon lòt goal ke mwen genyen, se mwen vle save dola ameriken pou 2023. Nan tout ane a nèt, m ta renmen save US. M pral eseye fè yon kalandriye pou m wè kijan m te ka fè l. Yon lòt goal ke mwen gen ankò se chanje lifestyle. Pa kòmsi mode de vie m gen an pa bon. Nan sans mwen ta renmen chanje a, se nan sans ke m ta renmen plis girly. Pa nan sans girly ti demwazèl, but girly fanm. M ta renmen makiye plis, m ta renmen abiye plis, m ta renmen fè zong mwen plis. I just wanna be more feminine. Yon goal ke m ta renmen atenn ankò pou 2023, se ke pou m pa gen okenn pwoblèm sante e pou pwòch mwen pa gen okenn pwoblèm sante, fanmi m, zanmi m. Pou okenn pwoblèm sante pa pase pre nou ditou, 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 ditou. Vwala, yon lòt goal ke mwen gen ankò ke nou ka wè ki biza, se ke m anvi gen sèlman 20 moun nan kontak telefòn mwen. Ann gade konbyen m genyen. Aktyèlman la, mwen genyen 124 kontak. Pou 2023, m ta renmen redwi l, ann di 20, 25 kontak. M bezwen efase yo, delete yo, voye yo lòt bò. Answit, m ta renmen kreye plis konteni, sa se yon lòt goal ke m genyen sou tout rezo sosyo yo. M ta renmen rete trè, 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 ekstrèmeman trè aktif sou tout rezo sosyo yo, sa chak jou m di l. M bezwen motivasyon pou sa. Yon lòt goal ke mwen genyen ankò, se mwen ta renmen pase fèt mwen nan yon lòt peyi osinon nan yon lòt vil. Nan vwayaj ke m vle fè yo, nan 3 vwayaj yo, m ta renmen se yon lè fèt mwen pou m ta di ok, fèt mwen ap pran m nan tèl lòt peyi oubyen nan tèl lòt vil nan peyi Dayiti. Yon lòt goal ke mwen genyen, se sòti plis. M ta renmen sòti plis, m ta renmen al kreye konteni plis, m ta renmen ale plis kote, m ta renmen aprann de plis zòn, ok. Dènye goal ke mwen ap pataje ansanm avèk nou nan videyo sa, se ke pou 2023, m ta renmen fiyanse. Yes, m ta renmen engage. Men nou pa pral fòse les choses, nou pa pral goumen avèk vi an, nou pa pral goumen avèk vi an, nou pa pral fòse les choses. But vrèman, 2023, m pa ta renmen marye pou 2023 non, but fiyanse. So, se sa ke mwen te gen pou m te pataje ansanm avèk nou jodi an nan videyo sa, nan chit chat, nan bilan, nan goal videyo sa. Mwen espere ke videyo sa te fè w plezi, nou pale anpil, nou diskite anpil pwen, nou pale de anpil sijè, nou manyen tout bagay, nou pale de tout bagay. Fè m konnen ki update ki gen nan lavi nou timoun. Pale avè m nan kòmantè yo, ok? Si w poko like videyo a, se moman pou w fè sa, like, kòmante, pataje, epi abone avèk chanèl lan si w poko abone. Aktive klòch notifikasyon, konsa chak fwa m poste yon nouvo videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou pou di ke mwen poste yon nouvo videyo. A trè vit nan pwochen videyo. Bye bye!